Nou retounen ankò sou TradingView dirèkteman, kote ke jodi a nou pral fè yon videyo ki vrèman enteresan pou kèlkeswa moun ou ye a, ke w se yon trader pwofesyonèl e ke w se yon trader debitan ki bezwen yon kote pou kapab teste estrateji ke w genyen an e pou kapab pratike sou yon demo. W ap jwenn tout outi yo ki nesesè yo pou kapab pratike avèk yo. Ebyen, TradingView a se meyè platfòm ki bay posiblite pou sa e ki afiche pi bèl grafik ki genyen an. Videyo sa reponn avèk youn nan kesyon ke m te genyen pandan semèn nan. E pwofite di chak grenn moun ki gon kesyon, pa bliye mete l nan kòmantè a. Paske sa w bezwen konnen an, m ap pote yon videyo espesyalman pou li dè ke ou ekri m, ou fè m konnen men kisa ke w bezwen konnen. La n ap reponn avèk yon zanmi ki te fè konnen li pa wè kote dirèkteman pou l plase trade li sou TradingView, pase li sèlman wè grafik lan men li pa konn kòman pou l antre, chak lè l peze, sa pa mache. Ebyen, dirèkteman n ap gen pou n moutre w kòman pou plase yon trade, itilize yon endikatè e n ap moutre w kòman pou plase yon take profit e yon stop loss an menm tan, dè ke ou pran yon trade. Ebyen, nou prale la. Avan tou, pa bliye ou menm k ap swiv chanèl la, pa bliye pataje l avèk yon zanmi ou konnen ki enterese de trading. E answit, pa bliye mete yon like, paske sa vrèman enpòtan, se sa ki pou fè nou grandi. Ann ale la. Nou sou grafik TradingView a, sou yon telefòn li ouvè la, la se pa sou laptop. Pa bliye ke m te di nou avèk de dwèt ou kapab fè mouvman sa yo pou ouvè grafik la e pou sòti l. La a, nan zòn sa la, kote ke nou wè ki gen pil chif sa yo, sa se kote pri mache a li menm li ye. Lè pri a monte, a lè pri a l ap desann. Tankou la, nou genyen yon grafik range. Range lan se kisa l vle di? Li vle di li konsolide. Sa se pou moun ki pa konnen tèm trading yo dirèkteman. Lè grafik la li dwat konsa, yo di mache sa li konsolide. E lè ke se yon grafik ki an tandans, lè sa ou di ou gen yon mache ki an tandans, tankou pa egzanp, la, sou sa la, sou, ban m montre nou, tankou pa egzanp, la, ok, e sòti la, ou peze, ou ale, ou peze sa. La nou gen yon tandans ki sou mache a. Men pa le fèt ke ou gen yon mache ki rete dwat la nan limit sa la, lè ou gen yon mache ki rete dirèkteman dwat nan limit sa la, pa gen ni 1, ni 2, ni 3 bagay ou ka di, la ou gen yon mache ki konsolide. Lè mache a konsolide, se dirèkteman jan w wè li afiche a la, tankou la, nou pran sa la, nou mete l, n ap gade, nou wè grafik lan, li menm li rete anndan kazye a. Sa se yon mache ki konsolide paske se yon mache ki rete dwat. M panse nan videyo yo, m pral gen pou m ba nou plis enfòmasyon nan videyo k ap vini yo, pou m montre w kilè ke w gen yon mache ki konsolide, kilè w gen yon mache ki an tandans, ki tip de tandans ki genyen, paske mache a li menm gen de kalite tandans. Gen tandans osyè, gen tandans besyè, an menm tan kote ou kalifye yo nan langaj pwofesyonèl yo, ou pale de yon mache ki bullish e an menm tan yon mache ki bearish. La nou pral gen pou n ba w tout tèm sa yo, kote ke w pral aplike yo pou jiskaske ou vin rive metrize yon teknik trading ki pral fè w rantab sou mache a. Nòmalman, pou w plase yon trade, premye bagay ke w dwe konnen, ou dwe fè analiz sou grafik li. E pou fè analiz sou grafik la, sa w bezwen konnen, se konnen nan ki limit time frame. Time frame lan, se nan ki tan pou w mete grafik yo. Pa bliye, la a se bouji. Ou an afè avèk bouji yo, e chak bouji yo, ou ka parametre yo avèk yon lè diferan. Swa ou ka mete yo avèk 5 minit ki pou pi piti, ou kapab mete yo avèk 15 minit, 30 minit, rive jiska yon semèn, 2 semèn, jiska mwa menm. Men ki bò w fè sa? Ou ale nan espas anba la. Dè ke w rive kote sa ou wè ki make 5 M lan, kisa w gen pou fè? Ou gen pou sèlman klike sou 5 M lan, nou pral montre w. Wè l? Ou bouje l, ou tou kite dwèt ou sou li, ou ka mete mache a sou 5 minit, ou ka mete l sou 15 minit, ou ka mete l sou 30 minit. Men pa bliye, chak tan sa ke w ap mete l yo, se tan ki pral egal avèk tan pou bouji a li menm li aji. Si n ap gade la, nan ba sa la, n ap voye je nou, n ap wè gen yon minit k ap kontwole. La, mache a rete sèlman 16 segond pou mache a li menm, li chanje bouji. Kounye a, e apati de la, ou gentan konnen kòman bouji a li menm li fonksyone. La, nou wè nou gen yon nouvèl bouji ki fèk prezante la, li pou 5 minit, nou gentan wè l ap kontwole nan maj la, la kote zòn pri a ye a, nou wè li ba nou 4 minit 47 segond kote ke l ap desann. Ok, se la premye bagay ou bezwen konnen. Dezyèm bagay ou bezwen konnen an, se kijan ke w plase trade yo. Pou plase yon trade, nòmalman fòk gon bagay ki ouvè. Swa ou gen yon kont sou yon demo ki ouvè, oubyen ke ou gen yon kont. Gen de bagay ke w dwe konnen avan ke w plase yon trade. Lè w pral plase trade la, kisa l ye? Swa ke ou gen yon kont sou yon broker ki ouvè sou TradingView egzakteman, oubyen ou gen yon platfòm, yon kont demo dirèkteman sou TradingView ke w ouvè pou kapab pran trade ou sou li pou pratike, pou backteste estrateji ke w genyen an. Nou pral montre w kijan ke w fè sa. W ale la, ou peze youn nan bagay sa yo, swa achte oubyen vann. W ale la, oubyen la, ou pral peze youn ladan yo. Dè ke ou fèk telechaje TradingView, ou pral eseye peze youn ladan yo. Se atravè youn nan sa ke w pral peze yo, epi TradingView a li menm li pral mande pou kreye kont lan. Li pral mande pou antre swa si ou gen broker w la, si ou pa gen broker ke w te gen yon kont sou li, w ap sèlman ale sou sa TradingView li menm li ofri w lan ki se yon kont demo kote ke ou menm ou pral kapab pratike sou li. An nou gade pou nou wè. La mwen peze sell. Nou wè kisa l fè? Li ban m tout lis broker ke TradingView li asosye avè l yo. Si ou gen kont sou youn nan broker sa yo, ou kapab nèke peze epi ou bay kont ou. Ou kapab nèke peze epi ou antre kont lan. La, si ke ou pa gen kont, kisa w ka fè? Ou ale sou sa, kote ki make trading, ki make paper trading nan. Lè w rive nan paper trading nan, sa se pati pou ou trade dirèkteman demo ki genyen sou TradingView a. Se pa yon lajan reyèl, ni ke w pap wè lajan, men li ba w posiblite pou plase trade ou a e pou gade kòman estrateji ke w genyen an, kijan l ap mache. La nou prale la, mwen peze l. Lè w peze l, li mande w pou kontinye, pou konekte. Ou peze pou konekte, la li ba w aksè dirèkteman. Si n ap gade, n ap wè talè a, kijan grafik la te ye, li te transparan, kounye a n ap gade nou wè fon yo, yo vin ble, e an menm tan, nou voye je nou la, nou wè TradingView a moute an logo. Apati de la, li di ke w kapab kòmanse pratike demo a nòmalman. Ke chak la, sa w fè, sa w pase, depi w plase yon òd, òd la, l ap plase nòmalman e w ap wè rezilta. Si se kòmsi se te lajan ou t ap fè. La, an nou gade, kòm nou gen yon mache ki konsolide, dirèkteman kisa nou pral fè? Nou pral eseye youn nan teknik yo pou nou gade kijan sa ye, paske sa m te di w, m te pwomèt ou, m ap montre w kòman pou w mete stop loss e kòman pou w mete take profit. Pou nou ale, kisa nou pral fè? Nou pral plase premye trade nou. Premye trade nou an nou pral plase a, dirèkteman, n ap pran yon pozisyon acha. La, lè w plase l, li di w men kote pou w mete òd yo. Òd lan se kisa li ye? Se lo yo. Pa egzanp, si w ap achte on lo, on lo, dè ke m fin peze sou buy, nou wè grafik mwen, kisa l fè? Nou wè gon kòb k ap moute nan ekran an. Kòb la, kounye a, se la mwen pran pozisyon an. Kote kòb la ye a, se la pozisyon an li menm li plase. Kounye a nou pral eseye idantifye stop loss la avèk take profit a. Take profit a, men li dirèkteman anlè. Piske se achte nou achte, nou di mache a se monte l ap monte, take profit nou ap plase anlè. E si ke ou di se desann mache a ap desann, take profit a l ap vin plase anba, stop loss la ap anlè. Men la, se achte nou achte pou mache a monte, nou genyen stop loss la ki anba e nou genyen take profit a ki anlè. Pou ka wè byen, nou genyen stop loss la ki nan zòn sa, sa se pou stop loss, e zòn sa la, sa se zòn de pri take profit a. Yo di si mache a monte, m ap fè yon benefis de 11 dola 14. E si toutfwa mache a desann nan zòn mwen, kòm se achte m achte, se pa si mache a desann li p ap nan enterè m, se monte pou l monte pou m nan enterè m. Dè ke mache a bese li menm, yo di m ap pèdi anviwon 9 dola 93, paske si mache a desann, bouji a rive sou sa, sou pati kote ke take profit m lan, m achte on lo, li di m, ok, m achte on lo nan tèl pri, l ap koute dirèkteman 576. Sa se nan pri sa, lo a li menm, 2 lo a ap koute. On grenn lo li menm, li koute 2788. Sa se sa nou wè ki afiche. Kounye a la, yo di m zòn de pri a, men li anlè a la, kote nou wè buy la ye a, yo di m se 2787 ki se zòn de pri a. Kounye a la, kisa m pral fè pou m plase premye bagay la ki son take profit, mwen menm m prale pou m anlè a la, pa bliye take profit a e achte nou achte, lè ke w achte, mache a l ap monte, kisa ke w fè, ou chanje pri a, m mete, pa egzanp, mwen mete 98 nan pwen sa la. Sa vle di m ap mete pwofi m a 98 e an menm tan m mete stop loss. Pou m mete stop loss mwen, kisa mwen fè? M ale la nan zòn sa la. Ok. M gen dwa mete di m ap mete stop loss mwen dirèkteman avèk 2777. 2777. Epi nya, kisa m fè? M vini nan zòn sa la, kote ki make buy la, m pral peze sou buy mwen dirèkteman, epi apre sa pou m fè trade mwen an li plase. La m peze sou buy. Kisa nou wè? Mache a rive dirèkteman sou pati kote stop loss mwen an li ye a, mwen ap pran pèt paske lajan sa son lajan k ap pèdi li ye. La nou gentan klè kisa ki yon stop loss, kisa ki yon take profit. Kounye a la nou pral pase dirèkteman pou nou montre w kijan ke ou ajoute yon endikatè. Kounye a se kisa ki yon endikatè? M pral gen pou m fè yon videyo espesyalman pou m montre nou kisa ki yon endikatè. M panse chanèl la li ouvè pou nou, pa bliye pataje, pa bliye kòmante pou nou ka toujou rete konekte avèk tout sa m ap pataje yo. La m pral pase pou m montre nou kisa ki endikatè a. Endikatè a li menm se youn nan teknik ki ede w veye mache a. Pou w ale nan endikatè a, pou w mete endikatè a, ou ale dirèkteman la. Ok, ou vini la, sou zòn sa la, ou peze l, dè ke w peze l, li pral afiche yon pakèt bagay ba ou, epi ou menm, ou pral chwazi sa ou bezwen an. La nou peze l. Kounye a kisa l ye? Lè w fin peze l, li di w la, men kote ke w kapab mete endikatè a. Si n ap gade la tou, n ap voye je nou, n ap wè trading lan li ouvè. TradingView an li ouvè pou di ke li konekte la. Se sou broker sa dirèkteman nou konekte pou nou fè pratik nou an. La, lè w rive nan pati endikatè a, kisa w pral fè? Nou pral peze. Nou peze sou endikatè. Dè ke w peze sou endikatè, li ba w sa yo, li ba w done teknik, li ba w finans, e li ba w kominote. Men kòm etan done ou menm, si ou konn ki endikatè dirèkteman ou vin dèyè a, w ap just tape non an anlè a la nan rechèch la. Men si ou pa konnen ki endikatè ke w pral dèyè a e teste w ap teste endikatè yo, ou just antre, epi kounye a la, w ap chache, ou pral gade ki endikatè ke w ka mete epi ki ka fè sans ansanm avèk ou menm modèl trading ke w genyen an, teknik ke w ap devlope a, paske pa bliye TradingView a li fèt dirèkteman pou backtester estrateji ke w genyen an. Backtester a vle di se tout estrateji ke w genyen nan tèt ou, ou pral mete an èv pou gade kòman ou wè ou ta devlope yon sans ki pral rann ou rantab nan modèl trading ke w genyen an. Ann di dirèkteman sa ki enpòtan, ou ale ou tcheke mwayèn mobil, paske mwayèn mobil la se youn nan endikatè ki vrèman esansyèl pou tout moun itilize. La nou klike, nou mete mwayèn mobil ekspotansyèl. Nou pral montre w, dè ke w fin klike sou li, mwayèn mobil la li menm, li monte. Men li la. Ok, mwayèn mobil la monte. Si n ap gade, n ap wè gon ba ble, yon ekip wè l sou grafik la, oparavan ki pa t genyen l. Kounye a, kisa w fè? Lè w rive la, ou mete mwayèn mobil ou avèk 100. Fò w chifre l, se youn nan mwayen pou ka gen kontwòl mwayèn mobil la trè byen. Kilè mwayèn mobil la voye pi bèl siyal, se lè mwayèn mobil la avèk 100. Lè sa, li endike w ki si mache a l ap rete pou lontan an bearish oubyen si mache a ap rete pou lontan an bullish. Se sa k fè ou dwe mete mwayèn mobil ou avèk 100 pou ka pa li. Gen moun ki mete l a 200, konsa gen moun ki mete l avèk 50, sa pral depan de kisa w al fè a. Men yon moun ki vle fè scalping, li vrèman konseye pou w mete yon mwayèn mobil avèk 50 pou w kapab fè scalping. Men si se yon day trader, ou oblije mete li avèk 100. Ok, la, si n ap gade, nou wè mwayèn mobil mwen, li pase pa anba. E la, jiska prezan, mwayèn mobil la, li rete sou grafik la. M panse videyo sa la, ou menm ki fin gade l la, se yon videyo ki vrèman enteresan, ou gentan konn yon pakèt bagay. Ou gentan konnen si toutfwa ou bezwen chanje aktif la, la nou sou lò dola, ou bezwen chanje aktif la pou w ale sou yon lòt. Tankou moun ki renmen trade ewo dola yo, ou kapab ale la pou chanje lò a pou mete l sou aktif ke w anvi trade la. Se konsa TradingView a li menm li fonksyone. E pa bliye nan chak ti kote sa yo la, kote ou wè kwa yo ye a, kote sa yo ye a, se kote ki ba w posiblite pou w al chache kèk bagay ou gen bezwen ki pral ede w fè analiz w ap fè a sou TradingView a. M panse apati de la, ou menm ou gentan konnen kòman TradingView a li menm li fonksyone, ou pral gen pou pratike l plis pou kont pa w pou jiskaske w devlope kèk bagay ke w pa t konnen anndan TradingView a epi ki pral rete nan tèt ou, paske TradingView se youn nan platfòm ke w kapab gade estrateji ke w genyen an, ou ka backteste estrateji an pou jiskaske ou vini yon trader rantab sou platfòm lan. E avan ke w al pase antre nan trade reyèl, li toujou bon ke w pase 2, 3 mwa, si l posib menm yon ane, pandan ke w ap pratike trading ou, w ap pratike teknik ke w gen yo sou TradingView, e aprè sa, ou antre nan faz trading reyèl la, kote ke w pral trade avèk lajan reyèl. Men toutotan ke w poko ka gen yon estrateji ki rantab anndan TradingView a, li dekonseye w pou w ale kreye yon kont sou yon broker kote ke w pral met lajan w, an menm tan ou pral pèdi l tou, paske ou pa vrèman gon estrateji ki defini sa w pral fè a sou mache a, kote ke w pa gon estrateji ki rantab, an menm tan ou pa gon estrateji ki fyab, paske menm ou menm ou pa gen konfyans nan sa w pral fè a. E sa k fè li enpòtan pou genyen yon gwoup zanmi ki konnen trading pou pataje ide trading avè l, e an menm tan tou, li enpòtan pou pran yon fòmasyon, paske trading ou p ap ka antre ladan l san ke ou pa fè fòmasyon epi ou moute, ou pral pran pwofi, ou pral pran benefis. Sinon, ou gen dwa kòmanse genyen jodi, lè w gade ou wè w pèdi tout sa w te genyen yo. Sa k fè sa, paske ou pa gen twòp konesans de mache a. E se nan ka sa m konseye chak grenn moun ki renmen trading, ki ta renmen konn kòman mache a li menm li fonksyone, degaje w, wè kòman ke w ka pran yon fòmasyon, epi ou vin gen yon nivo, epi ou pral kapab trade sou mache a, ou pral kapab pran benefis sou mache a menm jan ak tout trader, epi la ou vin sòti yon trader ki rantab atravè estrateji moun ki te kotche w la, epi ou tou vini yon trader ki rantab, epi ou kòmanse otonòm kote ou menm w ap fè pwòp lajan pa w. La, si n ap gade, n ap wè nou te pran yon pozisyon acha ki vrèman kòmanse antre an pwofi, men se pa twò gwo paske la nou genyen se 0,09 santim, la l pase a 10 santim, e dèke mache a li menm li eksploze a la wos, nou pral gen 90% chans pou nou fè yon bèl pwofi pou nou rive nan 11 dola sa ke nou te devine mache a ap ba nou an. Nou di tout moun mèsi ki t ap swiv chanèl la e k ap kontinye swiv chanèl la. Rete branche avè w, sa se Azky. N ap kontinye fè tout sa nou kapab pou nou ede w, ou menm jèn nan ki enterese de trading, paske nou menm nou te pase nan stad sa a tou, men m toujou konseye yon moun degaje w pran yon fòmasyon, paske trading se fòme tèt ou. Se pa yon bagay ki fasil li ye, an menm tan l pa difisil. Paske si w bezwen rive fò nan trading, ou oblije konnen chak ti detay ki genyen sou yon grafik, epi ou menm ou fini pa devlope yon sans ki pral fè w ka manevre mache a pou jiskaske w gen yon teknik ki fyab e ki pwòp avèk ou menm, epi ou trade mache a, ou pran avantaj la. Mwen di tout moun mèsi. Gade videyo a yon lòt fwa tou, si toutfwa ou pa konprann li, pou ka rive konprann li. E pa bliye kite kesyon yo nan kòmantè a, si toutfwa ou gen lòt bagay ke w bezwen konnen. Pa bliye, videyo n ap gen pou n fè ankò, li pral pale nou de MetaTrader. MetaTrader a, kisa l ye? Gen MetaTrader 4 e 5, se youn nan platfòm ki sèvi menm jan avèk TradingView a, men se kote ke w ka pran trade reyèl pi fasil, pa le fèt ke majorite broker yo, yo ouvè sou MetaTrader 4 oubyen MetaTrader 5 an fonksyon de ki broker li ye a. E nou di ou mèsi, nou pral gen pou nou pote plis enfòmasyon sa yo pou ou. Bye.